Fidèl Haiti Media One yo, bagay la ap dejenere anndan Vilaj de Dye. Ougan pa ka fè anyen pou sòlda k ap soufri anndan vilaj la, kòm gen yon kwazad ki pral òganize kote yon gwoup kretyen jwenn lòd nan men Lesenyè pou vin fè kwazad sa pou moun anndan vilaj yo. Monchè m pap ba w manti, sòlda ki pran nan tranp yo ap prepare yo la pou yo kapab al bay Jezi ti rès la, pou yo gade èske yo kapab jwenn yon gerizon nan men Bondye. Antouka, nèg Jeremi se dyab an pèsòn. M pral ba w detay, m pral pale avèk ou nan kad emisyon sa, men m ap mande w an siy dankourajman pou abòne avèk chanèl la, pou l vanse pou pi douvan ou menm pou rete pi prè pye bannann enfòmasyon. M gon devinèt piti m piti, mwen fè lonè prezidan. Lage repons lan pou mwen nan kòmantè yo, l ap enpòtan anpil pou m al gade eleman de repons nou va kite pou mwen. Nan kamyon ranje sa ke nou tout konnen ke bandi anndan vilaj e bandi nan gran ravin t al fouye zigwèt yo ladan l, te pran kamyon sa, monchè gen anpil nèg ki ap plenyen k ap di, monchè si m te konnen m pa ta pral janm al fouye men m nan koze ranje sila. Paske depi aprè nèg yo fin fouye zigwèt yo nan kamyon ranje sa, gen anpil sòlda ki malad byen mal, genyen menm ki gentan fè vwèl pou peyi san chapo, sa sa k te senp ki pa t gen anyen sou yo ditou, menm yon ti gad yo pa t gen sou yo wi, men yo gentan fè vwèl pou peyi san chapo, genyen tou k ap soufri, konprann, men selon enfòmasyon gen moun ki di m, sa se yon moun ke m kapab fè konfyans wi, konprann, ki ban m yon detay ki di, nèg yo gen anpil nan sòlda anndan Vilaj de Dye, nèg sa yo santi yon bèk k ap beke yo e yo pa fouti wè ki bèk li ye. Se tanzantan, woy, wouyy, men l beke m, men l pran m wi. E konsa ke nèg yo ap fè l anndan vilaj la. Pase m p ap ba w manti, kamyon ranje sa ki sòti nan depatman Grandans, mezanmi, nèg sa li gen anpil tan depi l ap pèdi kichòy, depi nèg Gran Ravin avèk nèg vilaj ap fè l fè defisi, sèt fwa si misye te ranje manje ranje sa, misye te vin avèk kamyon ranje sa, espesyalman pou nèg yo, nèg yo te wè kamyon chaje machandiz, yo pran l e se la tou, yo ta pral tou jwenn avèk zo grenn yo. Fidèl Haiti Media One yo, malgre ougan pa ka fè anyen, men paran sòlda sa yo e sòlda yo tou, madanm yo, fanmi yo, yo degaje yo la ap peye gwo lajan, rele lòt ougan pou y ap bat kat pou yo wè èske gen yon bagay ki kapab fèt, èske gen yon gerizon ke yo kapab jwenn e swit avèk sa ke m jwenn. W konprann sa m di w sa mwen menm, yo rele m ti nèg antchouprèt la, se chèche m ap chache pou nou, mache chèche, pa dòmi san soupe, yo fè m konnen jan kamyon an moute a la, depi yon moun fouye dwèt li ladan l, l ap tou jwenn. Malgre tout wondonmon, malgre nèg la ka gen yon ti gad sou li ki ka pèmèt li reziste fas avèk gwo frap yo, men depi yon nèg fouye men l nan kamyon sa, se tankou e vann yo vann ou. Antouka, yo fè m konprann ke mesye sa, li pa manje anyen k frèt nan zafè mistik, misye s on bèt, misye s on dyab an pèsòn, jan m te di l nan kòmansman emisyon an. Men pandan m ap di w sa, pandan ke gen ougan y ap rele pou fè leson anyen pa janm mache a, nèg ki gen mouchwa nan bouda pòch yo ap souke mouchwa yon bal pa pati a, se nan menm moman sa, sa m ap di nou wi, Bondye konn bay men l pa konn separe. Se nan menm moman sa, gen yon gwoup kretyen ke Bondye ba yo lòd pou y al fè yon kwazad anndan Vilaj de Dye. Kwazad yo pral fè a souple, fò n byen konprann, paske m konnen gen nan nou la k ka di afè pa nou. Kwazad gwoup kretyen sa yo ke Bondye ba yo lòd, yo resevwa lòd pou al fè anndan vilaj la, se pa pou bandi yo non. Yo pral fè yon kwazad espesyalman pou moun k ap viv anndan Vilaj de Dye. Si bandi yo vle, kòm y ap soufri, konprann nan bagay mistik, piske nou konnen pwisans Bondye, pa gen okenn lòt fòs ki ka kanpe devan l. Si nèg yo entèlijan, yo ka fon kout pye nan kwazad la. Ebyen fò m di w, pandan gwoup kretyen sa yo, bon nan moman m ap pale avèk ou la, gen stage k ap konstwi pou, ou konprann, pou kwazad la kapab òganize. M kwè kwazad la, se apati de premye fevriye k ap vini la, se lè sa nèg yo konn prevwa fè kwazad la k ap dire 3 jou. O o! Fò ta di se sa mouche Izo t ap tann, paske nèg yo gentan frape tout pòt, rele ougan peye gwo lajan deplasman pou ou konprann, gwo ougan nan peyi Dayiti rele yo vin travay pou nèg yo, anyen pa mache paske jan bagay la fèt la m di w sa deja, depi yon nèg te gen, ou konprann, pèdi je kwazandye l pou l fouye men nan kamyon an, se tankou, ou konprann, mèt biznis lan, mèt kamyon an, tou jwenn nonm sa gratis ti cheri. Èske w konprann? Ebyen nan moman sa la a, mouche Izo. Li gentan reponn wi, li di pa gen pwoblèm mesye, vilaj la se pou nou, degaje nou vin banm 3 jou, kwazad la la, ki vrèman enpòtan pou li. Misye pa egare, men m ap di nou sa, nèg yo rele Izo 5 segond lan, towo sa, li gen gwo dyab avè l. Towo sa tou, se yon nèg ki gen lajan, li pa pè pou l depanse yon bann lajan pou l kapab jwenn tretman. E yo di m nan moman misye ap fè mye. Èske w konprann? Ti Lapli egalman, nèg sa yo y ap fè mye, se sòlda yo, paske konnen sòlda yo menm, se patwon k toujou ap jere yo. Kòb yo ta sipoze genyen pou y ap pede fè ti mache al chita sou chèz ba pou yo, nou konprann, men yo pa ka rive la. Sètadi pòch yo pa plen, yo pran kout lè nan pòch. Èske w konprann? Sa di pòch la vid. Men, swit avèk, konprann, kwazad espirityèl sa ki pral òganize anndan vilaj la, nèg yo di fò ta di e Bondye ki voye gwoup misyonè sa, ki voye gwoup kretyen sa yo vin òganize kwazad la anndan vilaj. M ap raple nou, gwoup kretyen yo pa vin fè kwazad la, lefè ke yo aprann ke ti mesye Vilaj de Dye 5 segond yo pran nan 30 non, e pa sa non. Tande byen sa m di a wi, y ap vini, poukisa y ap vini pou yo kapab òganize kwazad, ou konprann, espirityèl la, manifestasyon espirityèl la, pou moun k ap viv anndan Vilaj de Dye. Kòm vilaj la, li gon mèt, nou konnen kòman bagay yo fèt, paske anndan vilaj, anndan geto sa yo ki gen nèg ak zam k ap dirije yo, li gen yon plan, konprann, an se ki a trè avèk sou le plan yerachik, nèg yo konprann, yo byen administre. A di ou pa ka rantre konsa konsa anndan vilaj la, pou di e Bondye k voye w san ke w pa pase pou w pa al wè, konprann, chèf de twoup oubyen pou w pa al wè mèt zòn nan. Kidonk nèg yo gentan chita pale, an palan de kretyen yo, yo gentan chita pale avèk Izo, Izo gentan ouvri bra di mesye e nou m t ap tann. Sa k fè n pa t janm vini? Konprann nou vini nan bon lè, se sa m ap di Bondye konn bagay li pa konn separe. Paske m p ap ba w manti, nan moman la, sa nèg Jeremi sa li menm li fè a, e pa nenpòt moun ki ka fè l non. Hein bon la polis leta ayisyen pa ka fè sa pou nèg la konprann poul mouton kamyon machandiz poul pote ba nèg yo nan vilaj ou konprann nan matisan nèg yo nik wè kamyon ap vini fò ou konn lè ou konprann chat la wè mantèg e konsa ou pran nèg matisan yo wi nèg yo nik met men yo nan konprann nan kamyon sa w tande a la nèg yo gen la ti krak ki pran yo nèg yo konprann gen gentan mouri gen kap soufri la m di w gen yo santi kòk ap beke yo nan tout pye yo ou konprann e pa ti kout bèk non. Ou konprann? Yo pa janm wè kote kòk sa sòti, selon enfòmasyon yo. Anndan vilaj la tèt anba la wi. Sòlda yo malad wi. M di w sa deja, bandi yo pa gen okenn enterè pou yo ta vin eksplike n afè yo. Se kèk moun anndan vilaj la ki wè kòman nèg yo ap soufri, epi pawòl la ap mache, ki fè l ka rive nan kwizin nan la pou m pataje l avèk ou, men depi l kwit m ap separe l wi. E konsa m ye, e tout moun ap jwenn pou yo satisfè wi. Se konsa ti nèg antchoupwèt la vwa enfòmasyon, e konsa l kanpe. Mwen m ap di sa, si te kapab gen yon de twa lòt moun ankò, mes chers amis, lè m di de twa lòt moun ankò, sa vle di moun, konprann ki malfektè. Paske malfektè a, e pa nan tout vye bagay pou n voye l jete. Gen malfektè k bon. Pa egzanp, nèg sa li menm ki fè kou sa sou nèg e, konprann, e Matisan yo, misye se yon malfektè k bon. Se yon malfektè pou mwen menm ki amelyore. N ap bezwen kèk grenn konsa, yon de twa kamyon ankò, ou konprann, ki ta ranje, nèg yo ta ap fè dap piye. Paske depi yo voye l pou ou, kanmenm w ap pran ladan l. Fò ta gen Bondye pa w apa pou w pa ta pran. Èske w konprann? Pou nèg yo ta fouye men yo ladan l, e aprè yo fin fouye men yo, ou konprann, lè konsa baz la ta detwi. Li ta vrèman enpòtan. E jounen jodi a tou, m ap raple nou, pou moun soufrisken, ou konprann, abitan k ap viv nan zòn de non dwa sa yo, k ap pran pòz ti grangou yo, lè w wè bandi fin pran, fin detounen yon kamyon machandiz moun ki pran lajan eskont, konprann, k al prete kòb labank, epi yon vòlè, yon vwayou pran kamyon sa, rantre anndan, ou konprann, nan geto avè l, ou menm w ap tann pou separasyon fèt pou jwenn ti pa w la, èske w wè? Ou èske w wè nan ki latikrak ou te kapab pran? Bon jounen jodi a la, bon gen moun ki pa tonbe anndan vilaj, m pa pral di inosamman non, paske depi w te gentan pran, w pran ran pou ta al pran manje vòlè, ou s on vòlè. Petèt ou s on vòlè amelyore. Èske w konprann? Men fidèl Haiti Media One yo. Swit avèk, konprann, paske kou a fèt rapid, nèg yo nik met men yo pou 1, pou 2, yo gentan gen pabye k pran yo. Men ou gen pou wè si nèg yo te pran manje sa, separe l, bay divès moun nan vilaj, bay divès moun nan gran ravin. Lè konsa la mezanmi, pa t ap gen kote pou n konte kadav. Èske w konprann? E m di w menm Izo, Izo k Izo misye frape wi. Se paske misye, w konprann, li konn tèt mòn yo byen. Misye konnen kiyès ki bon an wi. Paske misye gon blendaj sou li ki nenpòt nan nivo 8 wi. Wè yo konn di blendaj nan nivo 6, misye nan nivo, w konprann, si l pa 12, se chans. A di misye konnen vrè anperè yo, vrè ougan yo, e misye toujou prè tou pou l depanse sinon, misye te ka pase a lenfinitif. O o, nou te ka ap konjige le vèb Izo dan le pase. O wi, Paske nèg sa, nèg Jeremi sa pa bay chans non. E avan nèg sa voye kamyon, ou pa konn depi kilè kamyon sa ap dòmi nan kafou. Ou pa konn depi kilè y ap benyen kamyon sa non. Avèk nenpòt vye beny, depi nèg yo fouye men yo pou yo tou pran wi. Antouka, bagay la konplike e m panse ke kwazad sa k pral òganize anndan Vilaj de Dye a, monchè m p ap ba w manti, èske w konprann, nèg yo kapab di bon, genlè Bondye pral sove m. E m di w gen anpil nèg la ki gentan di, monchè si toutfwa m jwenn gerizon m ap depoze zam. Pawòl la pale! Wi, koze a di anndan vilaj la wi. Antouka fidèl Haiti Media One yo, se konfime pou yon inyèm fwa ke sa k ap pase anndan Vilaj de Dye a la, li pa senp ditou. Sòlda yo malad gen gentan mouri, sòlda yo malad prèt pou mouri, paske gen nèg ki gen sou yo, sa k te gen yon ti gad sou yo pa rantre benyen w, yo te benyen w avèk yon bon beny ki kapab fè rezistans avèk fòs mistik sa, ou konprann, ki sou yo a la, ki kanpe ni anfas yo, ni dèyè do, paske e tann y ap tann pou souf la koupe, pou yo pran zonbi an, pote l ale nan depatman Grandans. Antouka, bagay la konplike, men m di sa deja, nou bezwen anpil, anpil malfektè konsa, nou bezwen anpil antreprenè, anpil moun ki pa pote pantalon pou bèl twèl, pou yo kapab toujou pran vwayou sa yo, malfra sanginè sa yo, sankoutcha sa yo, nan jan de tranp sila yo. Ou gen enfeksyon bòbòtal, ou fè fibwòm, kansè, tansyon, pwostat, gwo grenn, sik pyè nan ren, jansiv w ap senyen, maladi kowona vle lage w KO, rele ajan Atom yo kounya menm pou w kapab pran pwodui gerizon pa w la ki se pwodui Atom yo menm si nome l pwodui gerizon. Rele kounya nan 201 989 66 52 oubyen 646 353 18 98 ou Ayiti, ou kapab konpoze kounya 49 24 45 11. Kourèd la se yon demon ke li ye, m ta renmen ou chase l pou maladi a li menm, li pa pase po, pou maladi a pa kolboso paske gen anpil moun ki gentan jwenn yon gerizon swit avèk pwodui Atomy yo. Moringa Haiti gen 2 gwo mirak, nou konnen l deja, gen zouti gen bann, gen zouti a li menm k ap fè yon ravaj atravè lemond antye, yon pomad ke li ye 100% òganik, li la pou alonje jilbriris ou, ba w yon longè de 3 a 5 santimèt nan 3 mwa. Monchè, m p ap ba w manti. Ou wè nan moman sa la, yo di m gon fredi, gon nèj k ap tonbe Ozetazini Damerik. Monchè, wè, gen zouti a li enpòtan pou w ta pran l wi. Degaje n pou n pran l pa pil e pa makòn. Paske tanzantan, lè fredi a rèd konsa, bagay la pich pich la ap ratresi wi. Epi w toujou gon gen zouti pou w konprann, w ap alonje l, ou konprann? Fò w ta di l w ap fè bòy. Gade, w ap pouse l devan, w ap rale l, w ap pouse l. Etènèl o! Antouka, w ap jwenn alonjman de 3 a 5 santimèt nan 3 mwa. E gen bann nan yon konprime 100% natirèl ke l ye li menm, paske se yon frèt, an fò w pran gen bann nan pou remoute w, pou l kapab bouste sistèm lan, pou pa fè bèk atè. 3 konprime chak jou nan 8 jou, se ap wouch manman. Menm nan Ayiti a la, yo di m tan pa fin twò kòdyòm, moun yo santi ti fredi a, men gen bann nan ka aranje tout bagay, ka mete souri sou lèv ti madanm lan. Rele kounya sou Ayiti nan 37 55 46 06, ou lòt bò dlo 514 886 97 76, ou kapab achte l online atravè link sa ki se zestofmoringa.com e w ap benefisye 15% rabè. Tout kote ou ye nan dyaspora, ou ta vle voye manje bay moun ou nan peyi Dayiti, lage myèt dosye sa, zwing dosye sa nan men Mache Pa Nou Plis Transfert pou w kapab benefisye yon dividal, ou konprann, avantaj. Pa egzanp, w ap jwenn livrezon gratis, minit telefòn, kèk kès bwason gazez, afòs w ap achte pwovizyon alimantè yo, se konsa tou. Èske w konprann pri sak diri a, l ap diminye, l ap bese pou. Sètadi, afòs w ap achte lòt bagay ki pa sak diri, lè w deside kounye a achte sak diri a, si l te 5 goud, ou ka peye l 4 goud edmi, ou ka peye l jiska 3 goud. Tou depan de dividal bagay ou achte, ou ka peye l menm jiska 2 goud. Vin pran avantaj, se sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Rantre kounye a an kontak avèk PDG Mache Pa Nou Plis Transfè la pou w ka jwenn sèvis rapid rapid nan nimewo sa yo, 336 865 69 92 oubyen 809 415 44 74, ou kapab rele tou nan 786 516 63 77. Yon sak diri nan kwen kay moun yo nan peyi Dayiti e dyaspora renmen tripòt, yon, ou konprann, no lamanjay, no tripotay. Li klè wi, e konsa ke l ye. Donk, k ap òganize aktivite sa a de concert avec Pasteur Serge. Donk, se yon kwazad n ap òganize. Donk, se Village de Dieu. Donk, se premye, 2, 3. Donk, Février. Wi, févriye. Donk, apati de Anndan Village de Dieu. Village de Dieu. Ok. Ah, n ap antre anndan? E pa rele yo rele nou, yo di yo bezwen priye anba a. Non. E pa yon envitasyon espesyal? Non, non, se nou ki deside sa. Non, se pa yon envitasyon. Reve nou reve nou wè yo bezwen priyè? N ap di ke se pa t yon kwazad ke nou te planifye vrèman pou Village de Dieu. Donk, se te pou yon lòt zòn. Paske yo di bon kòk k ap fè dega. Hein, gon kòk k ap bay pwoblèm. Chak moun kòk la beke, li bwè dlo bouch. E sèl chèf yo kòk la pa beke. Gwo gwo chèf yo. Kòk sa menm respekte chèf. Men ti chèf piti, anpil ti chèf piti gentan bwè dlo bouch yo. Poukisa e kounye a n ap pral bay priyè sa? Nèg yo konnen n ap vini? N ap di ke, bon, nan moman evenman sa yo te kòmanse pase, n te gentan planifye kwazad la deja. Nou pa ka rete konsa n pote boure n desann anba. Non, nou te gentan planifye sa deja. Donk gon moun k ap kanalize. Hein, Gary? Wi, nou te gentan planifye sa. E yo di mesye yo bezwen priye. Anba. Gen gangan k vini tou. Gen gangan k vini, mesye pa ka fè deplasman. Gen gangan k vini, sanble kòm bagay yo pa fin mache. Bon, fè ti presizyon sa pou ou, Bob C. Bon, fè ti presizyon sa. Fò w klè, wi, frè Nixon. Pastè Benson, Pastè Benson. Pou sa e moman sa. Èske Granmèt la k revele nou oubyen mesye yo k rele di vin priye pou yo? N ap pote presizyon an, n ap di ke. Paske w konnen se yon gwo òganizasyon ap fè gwo bagay nan peyi a. Wi. Ou Mafon Wòk n ap fè gwo bagay nan peyi a. Wi. Ou konnen m pa pral la kite w antre nan koridò sa a la. Fò w di kijan fè e nan moman sa a n ap pote priyè a desann. E n ap di menm avan evenman sa a mesye yo pa t byen an, donk nou menm nou pa t konnen. Nou pa t konnen sa. E Lesenyè ban nou direksyon pou n t al anba. An Granmèt la k di nou? Wi. Yo bezwen priyè? Donk se pa pou mesye yo, donk se pou vilaj yo pral òganize yon kwazad. Se pou vilaj lan. Fè san a dlo koule nan je moun. Kote yo Granmèt la. Alò son pwojè se pa. Granmèt la konnen yo la, Gary. Wè Granmèt la konnen yo. Wi. Si l ka voye al priye avè l. Mwen wè la menm fò m jwenn Granmèt la menm pale adak li. Granmèt la yon ti jan dezòd. Nan ap tire sou machin, tire moun, tire pitit fi moun, 4 inivèsite, malèrèz mouri, malere mouri, epi e yon gran nèg Granmèt la di pral bay priyè. Epi Granmèt la, e nèg sa yo k ap komèt dega menm. Granmèt la menm defwa m pa ka konprann Granmèt la menm. Defwa Granmèt la dezòd anpil. N ap di sa, alò se pa priyè men son kwazad de geto, son kwazad de geto an geto ke l ye. Men kòm Granmèt la ou pa pran pa avè yo, n ap annik pote boure konsa? N ap di ke se yon pwojè, se de geto an geto. Donk, lòske nou sòti Vilaj de Dye, e li posib sa ka rive n antre Gran Ravin ou dimwens n antre Site Solèy. Antre dè lye, nou p ap bezwen sa, e Granmèt la k voye nou. Donk, depi se kote gen geto nan peyi an, n ap antre. Donk, n ap antre. Sa vle di ke ti antre sa n ap fè nan vilaj la, nou pa gen ankenn kanalizasyon k sèvi de pon pou pèmèt n antre? N ap di jiskaprezan non. Pa t gen kontak, pa t gen kanalizasyon. Mèt la di n ale, nou prale. Nou sèlman gen revelasyon, donk pou n te desann, donk nou ale. Bout Amèl di l voye detwa al mouri, zafè yo mouri, yo mouri. Li di e mouri, voye al mouri menm. Bon. Bout Amèl, li annik voye detwa fidèl al priye anba. Kounye a, Yvnè di, bon, e si yo tire sou yo, di, pou la glwa de Dye. Li e mouri, voye al mouri menm. Bout Amèl. Bon, e pa menm bagay la. W ap prale ou menm mèt, w ap la tou? Bon, n ap di ke levanjil pa gen limit. Levanjil pa gen limit. Èske w ap la ou menm pèsonèlman? Wi, nou se youn nan oratè, nou se youn nan predikatè k ap preche. Konbyen jou priyè n ap bay anba a? Donk se 3 jou de kwazad. 3 jou? Wi. Bagay la ap cho anba a la a. Bon, m panse n kapab branche. N ap fè son, tout bagay nèt? Wi, tout bagay nèt. Ah, men, di jan l ye mèt. Kòmsi ou pral fè. Wi, se kwazad nou di, se pa priyè. Kwazad. Nou pa jwenn sipò vilaj la, mesye. Pou vilaj la pa di nou byen. Non men tande byen wi Bob C, tande byen wi. Nou di ke nimewo 1 nou pa gen kontak, 2 nou pat gen yon entèmedyè donk pou nou te desann anba a. Nou sèlman te genyen le mot de Dieu, direksyon pou ke nou t ale anba nan vilaj lan. Donk se te nou 3 ki te desann e sesi nou gon live tou. Nou gon live ke nou eksplike sa e ke nou te fè egzakteman anba. Nou pa mete chèf yo okouran, n ap vin fè bri anba. Tande byen Bob C, nou di nou desann. Donk nou fè yon live andedan vilaj la. Nou eksplike evenman an. E sesi nou pase nan DDO, nou pase nan lapolis pou nou avize ke donk nou gen le mot de Dieu pou nou desann anba. Wi, mesye yo pa gen pwoblèm pou nou vin preche kwasad la. Yo pa t ap pa dakò tou paske yo nan difikilte. Yo bezwen priyè. Gon kòk k ap fè dega. Bagay la rive jis nan zòrèy mwen. Wi, donk se pou nou di ke se pa. Chak grenn nèg li beke. Alò nou pase la, se jis pou nou pa pran moman pou yo politize l, donk ou konprann? Ou wè si nèg mistik yo te vle ban nou kout men Gary, Pierre, nèg yo te ka ede nou ka frèt peyi. Men kòm yo gen enterè yo ladann tou, yo gen enterè yo. Paske yo k mete vye bagay sou ti mesye yo, fè yo tounen demon. Yo pa t ap janm wè nèg mistik yo. Fò n pale a Senklou demen maten. Si mond mistik la met tèt ansanm, yo ka solisyone bagay Matisan. M panse yo pa t egziste mwen. Ou konprann? Paske pou sa kòk sa a fè la a monchè, kòk sa a met chapo ba devan. Chak ti fizi yo rale sou kòk la. Kòk la di si nou tire men nou k ap pran bal. Yo oblije met fizi yo bouch anba. Bon, n ap di ke levanjil pa gen, li pa gen rival tou. Donk levanjil pa gen rival. Donk priyè pa w lan e pa nèg yo k rele vin bay priyè, se Granmèt la k di w al ba yo priyè. Wi, donk nou gen direksyon pou n desann. Dakò. Donk randevou a se premye, 2, 3. Wi, se premye, 2, 3. Ap gen gwo koudjay anba la. Ap genyen kwazad lan, donk ap redifize sou yon paj, se Déjeuner spirituel. M ap vin fè lekti pou nou men m p ap rete. Epi m nan men mwen, m ap vin fè lekti a pou nou. Lekti a m ap vin fè pou nou. Depi e Granmèt la k voye nou pral fè lekti pou nou. Ou la pou jiskaske benediksyon. Ou pa gen dwa ale menm si. Donk sa vle di la se moun vilaj sèlman k ap patisipe, m pa kwè moun lòt deyò ap ka antre avèk fasilite konsa. Non, paske ou konnen zòn nan kòman sa ye. Non sèlman n ap genyen plizyè platfòm, patikilyèman n ap genyen Radyo Tele Evanjil San Limit, donk depi Monreyal, Kanada. Donk sou paj sa a, y ap kapab, swa YouTube oubyen Facebook, y ap kapab viv an dirèk evenman. evènman kwazad sa. Epi avèk Zòn Pa Fè Moun, Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun. Donk sou paj pa l lan, y ap kapab viv evènman kwazad sa. Donk se, fòk nou di ke se nou 3, se nou 3, se mwen menm, se Frè Luckson Zòn Pa Fè Moun, donk ki chante, nou konnen mizik li, donk ki vrèman kouran. Epi Pastè Serge. Yeah, kòrèk. Au nom du pouvoir et la force de mon épée. Kilè kwazad la? Kwazad la se demen. Pa pwograme m demen. Pwograme m madi maten. Madi swa. Madi m fin fè lekti pou nou m kase tèt nou. Fò m fè w antre. Guerrier, nou prale? Oh, ann fè w rive. Ann fè w rive. Cette histoire de kòk. Èske w prale? Èske w prale, Pierre Renel? Fò nou wè sa k ap pase. Pierre Renel prale tou, wi. E pitit peyi a n ye. Madi swa nou sou ou. Madi swa nou sou ou. M ap fè lekti pou ou. M ap fè lekti. Dakò. Ebyen, mèsi anpil, pastè. Tout peyi an branche, branche. Donk, se yon moman espesyal paske nou konnen peyi an, li vrèman an difikilte. E n ap di ke legliz mete pye l atè, donk pou n preche levanjil lan. Trè byen. E pou gen yon nouvèl Ayiti. Se sa. M salye tout ekip All Season Fashion House e Faramas. Ekip sa ap fè yon gwo travay, mesye, bagay tèt chaje. E pou laverite, pou listwa, Guerrier. E ekip sa m bay achte rad pou mwen an Frans. Oh, ok. E sa yo fè menm, oubyen? M bay sekrè a. Tout nèg ki t ap mande sekrè a, m bay sekrè a. Se sa yo fè. Tout moun ki bezwen jwenn sekrè Bòb lan, 42 65 26 31. Se yo k achte rad pou moun. 42 65 26 31. Faramas. Non, yo ka achte rad pou moun. Ah, wi, Faramas ka ba w menm sèvis l ap ban mwen an. Ok. E yo m bay al debay mwen. Ah, ok. Dakò. Ou menm sitwayen. Ebyen nou kaba wi la. Sitwayen. Oh, sitwayen genlè pa enterese. E moun k ap fete. Ah, non, bonjou frè m. Wi, bonjou. Ah, mwen te pase la maten an, se pou jis yon, se pou jis avèk yon biwo ajans ke mwen te bay mete yon viza pou mwen. Yon viza dominiken, se depi an 8 mwa, an uityèm mwa, ki se mwa dawout. Jiska jodi an, li poko janm kapab ban mwen. A chak fwa ke mwen mande l li, li pa kapab, li pa vle ban mwen. Yo pa ba w kòb la tou? Li pa ban m kòb la. Li pa ba w paspò? Li pa ban mwen ni paspò. Kounye a, ki sitwayen ki fè sa? Ki jan li rele? Li rele, gen Evens ansanm avèk mesye Belfort. Yo abite Kafou. Biwo an se Mawotye 75, nimewo 92, anfas 60. Jenerik pyès malveyan. E m toujou di l, même dans l'indécence absolue, il faut toujours avoir un minimum de décence. Si se pou sa yo sanksyone Moïse Jean Charles, Mizuel lage imaj sa a pou nou. Si se pou rankont foto l fè avèk moun yo kalifye nimewo 2 rejim Maduro a kòm bawon dwòg e Michel Martelly menm. E Michel Martelly k ap flannen, k ap fè sa l vle lotbò a, monte desann, foto sa a menm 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 menm. Li pa merite yon sanksyon? Oudimwens si yo gen bagay an pwofondè e de Moïse Jean Charles fòk yo di l, fòk yo di l klè kou dlo kòk pou tout moun konnen paske fòk gen eklèsisman otou de afè Moïse Jean Charles la. Si nou di l al rankontre nimewo 2 rejim nan ki se yon bawon dwòg Lèzetazini mete lajan dèyè pou arete mennen ba li, e Michel Martelly ki bradsou bradsou avèk li la pa merite gen yon sanksyon pou Michel Martelly menm? M ta renmen konnen. Poukisa sanksyon Moïse Jean Charles epi Michel Martelly fè sa l vle lòt bò? Men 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 moun yo wi. Men moun yo wi. Ou wè? Ou wè? Ou wè? Sa kiyès e granmoun sa ki an nwa la li menm? Nou pa gen detay sou li. Men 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 pou nèg yo sanksyone Moïse Jean Charles la wi. Men pou madanm nan wi. E Martelly k nan mitan yo la wi. E Martelly ap moute desann flannen Ozetazini jan l vle. Donk fòk Etazini bay bay detay sou bagay Moïse Jean Charles la wi. Si nou sanksyone l poutèt li t al rankontre a sitwayen sa, e Martelly li menm k ap k ap bòzò avè k ap poulòp avè yo la nan foto sa la. Li pa mete yon sanksyon nonm sa, li pa mete yon katon wouj? Hein? Si gen yon bagay jwèt mètdam k ap jwe, di gen yon jwèt mètdam k ap jwe. Bon kòm. Bon kounye a nou pa konn kilè akizasyon sa a te tonbe sou do sitwayen an. E kisa k plis peze sou do Moïse, nou ta renmen konnen, èske sanksyon sa a se pou foto brad sou brad sa a avèk sitwayen an, èske gen lòt enpè Moïse fè nan vwayaj Nijerya, nou bezwen plis esplikasyon. Men si se pou rankont li avèk nèg sa, fòk yo sanksyone Martelly. Non, non, yo di m ke foto Martelly a fèt avan. E se an 2020 Etazini akize misye nan zafè dwòg la. Foto a fèt avan 2020? Wi, Martelly lè l pandan l te sou pouvwa, pwobableman. Lè sa a sitwayen an potko nan dwòg? Gen lè sa. Etazini potko akize l. Antouka, nou bezwen esplikasyon. Dakò? Nou pa t ap ka kite sa pase sou silans la, nou menm isi a. Dakò. E nan Gonayiv, pa yon moun pa jwenn arestasyon yo pami sa lajistis nan vil sa te idantifye kòm moun ki ta dèyè zak pou te bòykote seremoni ofisyèl fèt lendepandans lan kote nan yon nòt Primati te mete deyò l te pale don tantativ asasina sou Premye Minis Ariel Henry. Nou te resevwa komisè gouvènman Gonayiv la la ki te anonse wè pa wè y ap mete anba kòd tout moun yo idantifye ki ta nan zak sa, zak kote nou te wè se de jistès, men premye minis lan te rive kite Gonayiv e selon enfòmasyon yo jiskaprezan nèg ak zam yo te idantifye nan atak sa yo kontinye ap sikile lib e libè nan vil Gonayiv, vil Gonayiv ki tounen nan moman n ap pale la espas bandi kote se tout lajounen y ap brake moun ki ap sot pran kòb labank e pa yon swa depi pa yon swa p ap pase depi pa genyen yon kay ki kraze nan vil Gonayiv, Site de Lendepandans, katriyèm vil peyi Dayiti. N ap fini avèk madam. Ok, ann ale rapidman. Ou te pase la deja pou te anonse ke pitit gason w pèdi. Wi. Donk nou retwouve l kòman? Ann ale rapidman. Bonjou. E mwen di bonjou avèk tout staff Radio Caraïbes. E mwen di mèsi tou paske nou te vrèman resevwa mwen lè ke m te nan vrèman difikilte. Men Dieu fait grâce e mwen jwenn pitit gason m paske m te vini la e vandredi ki te 15 janvye e le 8 janvye kote ke pitit gason m t al chèche yon linèt e epi li te gentan jwenn, li te gentan rive nan klinik lan. Li rive nan klinik lan, li di m ke li rive, li mande pou doktè a, doktè a pa t la. Kounye a, e detan l ap desann mach eskalye a, paske klinik lan li aletaj, detan l ap desann mach eskalye a, epi li wè gen yon machin ki pake, yon machin vit tente, kòmsi yon machin sèvis de leta ki pake. Kounye a, detan l ap desann. Ok, bon, pandan msye la, ann pèmèt ke li menm li eksplike tou, kòm se li ki viv bagay la. Hein? Pa vre? Wi, wi, wi. Dakò. Ann ale, kòman sa te pase, frè m? Wi, se pandan ke mwen t ap sòti dèyè linèt lan, pandan m ap desann, kounye a, gon yon machin vit nwa, yon machin. Avanse pi prè mikwo a. Se yon machin leta l te ye, kounye a. Avèk plak sèvis leta? Wi. Ok. Epi tou, pandan ke m ap desann, kounye a yo flite yon bagay nan je m, depi lè sa m pèdi konesans m pa konn anyen. Lè m vin pran konesans, se gade m gade m wè m Jakmèl, sou yon pil fatra, do touni. Kounye a la, lè m vin mande moun, kòmsi m ap mande moun. Kote w ye? Wi, kounye a se Jakmèl m ye. Kounye a lè m ap mande moun, kòmsi m gen pou m ka rele manman m, kounye a m jwenn avèk yon mesye. Mesye a wè m ap mache, kounye a l di konsa, ki wè w sòti, m esplike l li, kounye a l di konsa ke l ap ban m yon minit pou m ka rele manman m. Kounye a l ban m minit lan, kounye a lè m rele manman m, m di manmi ou wè kiyès? Li di wi, li wè kiyès, se yo Willy? M di wi, se mwen. Kounye a mesye a pran telefòn nan, l pale avèk manman m. Kounye a, pandan l ap pale ak manman m konsa, gon chofè ki t ap vin Pòtoprens, kounye a chofè a tou, li tou fè yo mete m nan machin nan pou n ap vini. Sa di. Ok, men pandan, se sèlman lè w rive Jakmèl, sou pil fatra ou rekonèt ou pa gen anyen ou sonje ankò? Pa gen anyen ou sonje avan sa? Non. Wi. Aprè konbyen jou nou jwenn misye, madam? 18 jou. 18 jou. Ki kote n al jwenn li? Li di mwen ke, jan wè l sot di an, li di m konsa ke se detan li sou pil fatra, se yon moun ki frape epòl li, kounye a l sote. Lè l sote, l di yo kote m ye la? Moun nan di se Jakmèl li ye, epi l do touni, pye atè, epi l kontinye l ap mache. Kounye a detan l ap mache, gon yon staf mesye ki te ansanm, kounye a yo wè l, yo rele l. Lè yo rele l, yo mande l kisa k pase, kounye a l eksplike, di bon se yon linèt li t al l al chèche Pòtoprens, epi lè l retwouve li wè l la. Kounye a la epi l mande. Yo te ba w manje? Kisa yo ba w, kisa yo te ba w pou manje pandan tout jou yo? M te santi kòmsi yon moso mayi t ap pase bò bouch mwen. Men, aprè. Aprè sa w pa konn anyen ankò? E kounye a kòman w santi w? Bon, avèk le tan m ap M ap sòti. L al lekòl, li pran bon sans li kòrèkteman nan kay lan, li pa nan pale anpil. Avanse plis nan mikwo a, madam. Wi, l al lekòl, wi, men detan aprè mouvman sa yo, li poko al lekòl. Li poko al lekòl? Non. Li pa gen de konpòtman ke li afiche ke li pa t konn gen avan? Wi. Wi, paske lè li te vini an, li te vrèman, li te dekonpoze. Epi nan je, nan mèkredi, mwen t al nan jèn avè li, detan ke y ap priye ansanm avè l, epi l gen yon bagay k ap fè l mal bò vant li. Nou te pase anpil tan avèk li nan lapriyè paske li pa t ko ka reprann li. Ok. Yo te fè yon ti sondaj nan pwent nan men l. Sa ou fè? Avanse sou mikwo a, pale non, pale non. Ou se papa misye? Wi, se papa m. Kisa nou jwenn kòm remak Bon, sa nou jwenn inabityèl? Sa nou jwenn kòm remak, sètadi ke misye te montre nou sou domèn kote ke, kote l te a, yo te koupe yon ti kal nan vyann po li jis pou yo te fè yon tès sou li. Koupe? Kote li? Kote, kote? Ban nou. Kote, kote mak lan? Li montre li. Yo retire w, epi aprè se lè sa, se avèk kote yo retire la, yo pral di ke bon yo pa vle misye, fòk yo mete l deyò, se sa ke l te di. E li montre m. Ou tande yo t ap pale? Wi, non, sa se yo wi. Wi, non, èske ou tande moun yo t ap pale lè yo di sa? Ou tande lè yo te di sa? Wi, m te tande lè yo te di sa, yo di konsa ke vyann, yo di konsa ke vyann sa li gate, yo p ap ka fè anyen avè l. Vyann sa gate, yo p ap ka fè anyen avè l? Wi. Si mwen ta pral fè sakrifis avèk misye, epi priyè manman l ak papa l kenbe li. Kontinye priye. Rete nan lapriyè. Dakò. Ou se yon mirak wi, tande. Ok? Dakò. Kontinye. Pridans. Dakò, frè m. Pridans. Wi. Manman, papa, pitit, pridans, tande. Pridan avèk timoun yo, silvouplè. Wi. Dakò, trè byen. An nou pale avèk pastè Benson. Benson. Nou menm, n a pral fè yon kwazad espirityèl nan Vilaj de Dye. Wi, wi. Bonjou. Bonjou, nou salye tout ekip lan. Pratikman, n ap di nou genyen radyo Télé Évangile Sans Limite, donk ki di kote de Montréal, Canada, donk ki konekte avèk emisyon sa a, donk k ap redifize maten an. Nou kontan pou nou nan kay. Donk se Frè Luckson, se Fondasyon Frè Luckson. Son pa fè moun. Pa fè moun. De konsè avèk Egliz Misyon La Maison de l'Éternel. Donk, ki gen syèj sosyal li wout de L'aéroport, ki gen branch egalman Kanada, diferan kote nan peyi a, Fouji, Kabarè, Minotri.